bonsoir fan nou yo, fanatik nou yo, fanatik AZ Mag Info yo. Donk, se emisyon pa nou ki pral pwent lakay nou. Donk, sa pral depan de lè n ap gade emisyon sa. Nou genyen ansanm avèk nou Bref Photographe, se yon jèn talan ki gen anpil lanmou pou sa l ap fè a, ki gen anpil talan nan travay ke l ap fè a. Donk, avan ke nou kòmanse, n ap jis fè yon ti pale de AZ Mag Info. Kisa ki AZ Mag Info a? AZ Mag Info se yon medya ki an liy, kèk jèn mete tèt yo ansanm pou enfòme pèp lan de tout sa k ap pase nan peyi a. Li la pou l chache enfòmasyon de A a Z, nan tout kategori pou nou, san patipri. Avan ke nou pran envite a, n ap pran yon kout poz, n ap retounen talè. De retour après la pause. Bonsoir Bref. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Depi sou jan w ap sourire la, m te gentan anfòm. Mèsi. Bref, fotograf, èske w ka fè yon senp prezantasyon pou nou? Èske w ka di a gran piblik kiyès ki Bref la e ki vrè non l? E non pa m se Bref, m koni sou non Bref. Men Bref la, sensèman m pa ka konn kote m jwenn li, men l vini tou kout. Men pa rapò a lontan lè m te konn ap grandi, gen moun ki te konn ap rele m Brenyo. M te al nan yon zòn, kote m te parèt, m te jwenn yon moun ki rele konsa, m te jis vin rete m chanje non, Bref. M mete l sou WhatsApp mwen, epi gen kèk nouvo zanmi ki kòmanse ap konn non Bref la. Bref, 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 bref. Epi, m raple m ke m te vin kreye yon pwodiksyon ki se DBS. Epi, vin avèk lanse avèk DBS la, n ap òganize aktivite kiltirèl, kòmanse ap kreye pwogram nan komin nan. Bref la kòmanse vin koni. Men, pandan ke l ap koni an, gen plis moun toujou ki kòmanse ap konn non Bref la. Se konsa Bref la vin vini, men pa rapò a lontan sa m potko janm fotograf. Se konsa Bref la rete. Ok, se trè byen. Bref, èske Bref fini lekòl? Wi, m tèmine etid klasik mwen, m fè etid pwofesyonèl. Ok, èske Bref gen pitit? Non. Ou esteril? Bon, m poko konnen paske m poko met youn nan vant, m pa konnen. Ok, ak kiyès Bref ap viv? M ap viv a manman m epi frè m. Ou pa gen madanm? Non. Ok, ok. Fè yon ti pale nou de pakou w nan fotograf. E pakou m nan fotograf, se yon pakou ki difisil, men m ka tou di tou li fasil, paske m te toujou jwenn kèk moun nan komin nan kote m ap evolye ki toujou ap sipòte m. Malgre lè m potko kòmsi santi m nan nivo pwofesyonèl mwen, kan toujou gen moun ki fè chwa de mwen. Donk moun sa yo, yo still, m still toujou pran yo a kè paske lè w poko fò, lè w poko bon, ou jwenn moun k ap sipòte w, donk moun sa yo enpòtan. Se yon pakou ki difisil, vrèman vrèman difisil pou arive bon san ke w pa t al lekòl, se ou menm k ap aprann pou kont ou, w ap gade tutoriel, w ap avanse pou kont ou, donk pakou an te long e vrèman difisil. Ok. Èske w ka pale nou de kèk staj ou fè e ki eksperyans li pòte anplis pou ou? Staj ke m fè, shoot a modèl pi souvan, shoot a outdoor, ke se swa studio, aprann konn limyè w, aprann konn kòman pou shoot, e te difisil, men nou aprann, n ap grandi de jou an jou. Ok, ki pla prefere w? Pla prefere m yo, m ka di lasagna, men nan manje kreyòl, se diri a lalo. M renmen al Latibonit anpil! Ok, se trè byen. Brèf, èske w ka di m ki jan de fi ou renmen? Chak moun gon jan de fi ke yo renmen vrèman wi. M renmen fi ki kwè nan etid ou, ki kwè nan biznis, ki konn tèt ou, konn kòman w vle evolye. Pa sèlman vize kòmsi de plezi, konn kòman ke w vle avanse, konn kòman w vle antouraj ou ye. Fi ki zuzu, dwòl, bon, ki vrèman gen karaktè. Ok, se trè byen. Ki peyi w ta renmen vizite? Pou aktyèl e Paris. Paris, se trè byen. Ki koulè prefere w? Nwa. Souvan tou, ou ka wè sa, m gen kèk ti bagay nwa sou mwen kanmenm. Èske sa rive w, kòmsi ou jis wè yon fi epi w fantasme sou li, ou nan moman w wè l lan ou ta renmen genyen l nan li w? Wi, sa rive souvan, m konn al nan club m wè yon moun kèt ti kèt, shit, Moun sa m anvi al avè l. E m konn eseye fè tantativ tou. But, gen k konn reyisi, gen k konn pa reyisi. Se trè byen. Ki premye anplwa nan aprè ou te nan foto? Ki premye anplwa ou te genyen? M t ap travay nan yon sant teknik e m te grafis li. Ok. Ki pi gwo kòb ou touche nan vi w? Non, men m fè plizyè travay, donk fò enimere ke si se an fotografi, si an grafik. Les deux, je préfère. Grafik la li gen kòb, men si w travay, si yo di konbyen kòb y ap peye w le mwa. Fotografi ou ka negosye pou tèt ou. Fotografi an konn depase 50 mil goud. Ki laj Bref? Bref gen 22 ans. T'es sûr? Wi. Oh non, figi m ka di men. Ok Bref, ki pi gwo defo w? Yo repwoche m de sa souvan, gen fi ki konn ap di m ke m jalou. Men se nòmal si m pou m jalou. Bon, si m renmen w, m ap toujou jalou men kanmenm m konsidere sa kòm yon defo ke m gen lakay mwen, m jalou pou sa m posede, pou sa m redi genyen. Ok, jalouzi an, enbesil ou konpreyansib? Konpreyansib, m pa enbesil, m p ap fè l an piblik, m p ap tire kou sou w an piblik e m pa konn bat fi. Non, non, atansyon, nou souvan di, nou souvan di. Non, gen nèg m konnen k ap fè jalouzi an piblik, l ap ba w kou, l ap aji mal, no, m pa konsa. M metrize m ase byen, ou ka fè m fè jalouzi an, si e nan espas sa m te ye ou te vin ak yon moun, m kite l pou ou. Si w ap ban m manti m ap konnen wi. Oh, kòman? Ok, mande yon moun, mande nenpòt moun ou konnen, l ap di w ke men fason Bref. Ok, pa enterè. Konbyen tan ou genyen depi lè w fè foto? Ka di 2 zan, 2 zan edmi. Ok. Ki atis ou ta renmen shoot pou li yon jou? Dènye fwa m t avè l wi, Blondine. Blondedy. Ok, ou di m Blondedy Ferdinand. Èske se pou bak la oubyen pou sa l ye a? E lè 2. M ta renmen shoot li. Swa ke l ap prezante pwodui l yo oubyen yon shoot artistik. Jis avan ke w reponn, ou di lè 2. W al ba nou poukisa ou di lè 2 a, èske se pou bak la oubyen se pou sa l ye a, w ba nou eksplikasyon de tou lè 2. Premyèman, yon fotograf. Èske w konprann bak la? Wi, dèyè l. Premyèman, yon fotograf, li gen bezwen 2 bagay lakay yon modèl avan tou. Bèl ou ak ti sou. Li bèl, li kann poze. M ta renmen shoot ansanm avèl. Ok. Kijan fè kòmsi sak pase ou menm ansanm avèk team DBS nou konnen se yon team kòmsi ki te sipòte w anpil ke gen yon gwo distans nan mitan nou, m ta renmen konnen kisa ki pase, kòman nou fè gen tout distans sa antre nou piske nou te kole anpil, nou te vrèman enseparab, sak pase? Pou anlve yon bagay pou di pa gen gran distans ant mwen a nèg yo. E m te kon, mwen menm avèk PDG a nou te kòmanse pwojè a. E kòm vin kòmanse, pakou an te kòmanse long, nou t ap ajoute moun nan sen nou. But, toujou gen sa, dèfwa ke w ap ajoute moun, moun yo konn ap vin eseye kreye divizyon, gen moun kòmsi avèk prensip ke w te gentan lanse deja a ki vin pa dakò ansanm avè l. Mwen m s on nèg, m dwòl, m gen prensip nan biznis mwen anpil. Lè m di w wi, m di w wi. Lè m di w non, m di w non tou. M fonksyone a prensip. Te vin kòmanse gen mezantant. Aprè pwogram, toujou gen moun ki vle gen ranson pa yo. Men l pa ka konsa toutan. Si w travay, ou sipoze touche. Men si w pa travay tou, ou p ap touche. Gen moun ki fè envestisman. L ap toujou tann aprè envestisman l lan ke l rantre. But, sa konn rive tou, gen de pwogram nou fè, nou fè pèt. Malgre ke nou fè pèt, gen moun ki konn ap mande pou jwenn kòb ke l te bay la oubyen pou l jwenn li anplis. Men non, l pa ka konsa. Si ke gen kòb ki envesti, li ta sipoze jwenn se vre, men ou sipoze konprann sa tou. Lè gen pèt la, ou sipoze konprann sa. Lè gen gen, ou sipoze konprann sa. E te vin kòmanse gen plis ti pale, ti pale, ti pale. M te vin, aprè yon reyinyon, m te di nèg yo, men li preferab ke nan nivo Brèf kòmanse ye a, m p ap lage nou, men m ap fèmen pwojè mwen a DBS la, m ap kontinye avèk Brèf fotografi a e Brèf grafik la. E lè m pale sa avèk PDG a, li te di m, enben oke. M di, malgre m ap fèmen pwojè a, sa pa vle di ke m p ap grafis nou, m p ap fotograf nou. Pe enpòt sa n ap fè nan komin nan, m ap anchaje m de li. Si se mwen ki pou fè l, m ap fè l. Ke se swa yon pwomosyon, ke se swa yon grafik, yon fotograf, oubyen nou bezwen envestisman bò kote pa m, m ap ede yo. E m toujou fè l. Ok, brèf, donk m p ap kontredi w nan sa w di an, ni ke m aksepte pwendvi w, m konprann ou. Men daprè enfòmasyon ke nou jwenn, yo di konsa ke Brèf fotograf pretan ke kòmsi s on moun, li santi l siperyè ansanm avèk lòt yo, li paske l kòmanse genyen, li pretan ke l plis pase yo, nivo l plis pase yo. Èske se vrèman sa? M ta renmen w eklere nou sou sijè sa. Non, e pa vre ditou. E pa vre ditou. But, Yo konn di m zuzu se vre, men m pa zuzu nan nivo sa. Ou admèt ke w zuzu? Non, kòman yon moun jije w zuzu? Si w parèt la, ou salye l, ou pa chita nan fouk li, ou zuzu pou sa. Men non, l pa ka konsa, chak moun gen tanperaman pa yo. Si m alèz ansanm avè w, m ap parèt la, m ap chita bò kote w, m ap bay blag ansanm avè w. Men si m parèt la, m wè lòt la la, m pa t konn pale a lòt la. M pa ka gentan nan kòlèt li. E se pa paske m twò alèz avè w, li vle pou m alèz avè l tou. Men pou otan, m pa zuzu pou sa. Nou jis gen prensip pa nou. Wè sa m vle di w lan? Popilasyon jije nou konsa, dakò, men ant mwen a nèg ti biyes yo, nou konn al nan klèb, nou chita n ap bay blag ansanm, n ap trip. Ok, brèf. Gen yon, kòmsi gen yon bagay ki vrèman an vòg nan moman sa a. Ok, admettons ke madanm ou, ou gen madanm, n'est-ce pas? Non, m pa gen madanm, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Wi. Ok, whatever. Mennaj ou, madanm ou, kòmsi nan, kòmsi gen yon bagay ki rele kòmsi moun nan rife kò l. Èske, kòman sa ou t ap twouve sa, kòman ou t ap konsevwa sa, si yon bon lè ou wè madanm ou, dèyè madanm ou te plat, lè w gade ou wè yon bonb, kòman ou t ap reyaji? M t ap mande l kòman l fè vin konsa, avan tou. Si nan yè m te wè l plat, nan jodi m wè l gwo, m ap poze kesyon. Men ok, seryezman, èske w t ap kontan oubyen w t ap. Mwen renmen fanm ki sexy, men mwen renmen fanm ki gwo tou, pa pou otan, men m ap kontan, wi. Kòman ou fè renmen les deux à la fois? Fòk m panse ke tout gason gen yon preferans. Mwen renmen fanm tay nòmal. Tay nòmal, ok. Wi. Se trè byen. Donk, ki difikilte ou konn gen ansanm avèk modèl ou yo lè w ap shoot? Timid, strese, a wè sa, bon, m konn eseye mete yo alèz. Avan tou m shoot a yon modèl, nou pale bokou. Pase m pa pran randevou pou m shoot avè w konsa konsa. M ka fè yon semèn m ap pale ansanm avè w pou m aprann konnen w. Etou lè w vini, m ap ba w bwè, m ap ba w manje. Donk, majorite frè yo sou kont mwen. Paske se yon jounen kòmsi m konn pran tout yon jounen pou m shoot a yon modèl. M pa jis parèt la nou fè inèdtan nan studio a, nou fè dezèdtan kote a n ap shoot, non. Nou fè majorite tan an ansanm, n ap shoot, n ap bay blag, n ap tande mizik. Kòmsi ou se yon moun kòmsi ou te konnen depi ennan deja. Ok, se trè byen. Donk, m pral poze yon kesyon la pou m ap retounen sou kesyon DBS lan. Si pa aza youn nan manm nan team, kòmsi nan team nan ta rele w, yo fè yon pa de yon sitiyasyon. Epi yo mete w nan yon pozisyon ke yo ta renmen ke w fè pati de gwoup lan. Ou entegre w nòmalman jan ke w te ye avan, kòman w t ap reyaji, ki desizyon w t ap pran? M p ap di m p ap tounen non. M p ap di m p ap tounen paske se yon bagay kòmsi m te kreye, m te kreye. M ka tounen, men fòk gen anpil prensip. Fòk prensip yo respekte. Ou se yon lòm a prensip? Wi. Ok, sa se vwa. Non, depi kòmsi w ap kreye yon biznis, pa gen prensip ladan l, li p ap avanse. Fòk gen prensip. Ok. M pral poze w yon ti kesyon la, se jis pou rigole, men ou ka pran l serye, ou ka pran l pa serye tou. Sa pral depan. Ok. Bon m di w, si yo ba ou, si yon mesye, m pa konnen, yon jenòm kèlkonk vini, l ba w 5 milyon de dola, epi l mande w pou l pase yon nwit a madanm ou, sa w t ap fè? 5 milyon de dola? Lajan pa ka achte moun avan tou. No. Ou pa t ap dakò? No. T'es sûr? Wi. T'es vraiment sûr? Sûr et certain. Lajan pa ka achte moun. Ok. Ki pwojè w pou 2020 an? Avanse avèk domèn fotografi an plis. Kreye pwòp studio pa m, kreye pwòp panèl pa m. Fè kèk jèn rejwenn nou pou travay ansanm avèk nou, menm jan avèk mwen menm a Erwin ap travay anndan komin nan. Souvan m jwenn fotograf ki mande pou yo rejwenn mwen. Men m vle avèk yon nivo ke si m gon lòt jèn ki rejwenn mwen pou l pa gen pwoblèm, difikilte ke m te gen lontan. Pa rapò a kounye a ke m gen moun ke m gen dwa kontakte ki debloke m. Si yon moun ka debloke m, m pa pral fè l debloke yon lòt moun, men m ta pi plis renmen se mwen k ap debloke moun ki bezwen m nan. But, se sou sa ke m ap travay. M shoot a plizyè modèl kòmansman mwa janvye a la. E n ap avanse avè w toujou. Ok, brèf fotograf se te tou nan emisyon nou Azèg Mag Info, se konsa. Donk, se konsa li toujou ye, nou gen yon zen antre nou, men avan sa n ap pran yon kout poz, n ap retounen talè. De retour après la pause, nou gen yon ribrik ki rele Zen entre nous. Donk se sa ki pral fèt la, brèf, fotograf, èske ou prè? Oh, m toujou prè. M toujou atann mwen a tout bagay nèt. Ou prè? Wi. Ok, nou pral kòmanse. Brèf fotograf, èske ou ka di nou konbyen jou ou ka fè avèk dan ou san bwose? On sèl, on sèl. On sèl? Wi. Amwenske si m pa rantre lakay mwen, m ka fè 3 jou. W ap vini. Konbyen jou ou ka fè a dan ou san bwose? 3 jou, pa plis. Mwen on sèl. Te vrèman serye la. Pa vin fè yo koupe m sou rezo a non, m ap pibliye. Oh. Sa rive w deja w fè twisòm? Wi. Sa fè konbyen jou? Sa fèt lontan. Lontan? Wi. M pa ka kontwole, men sa fèt lontan. Anviwon, anviwon. 1 an. Konbyen jou w ka fè san benyen? Oh, plizyè. Si m al yon kote pa gen dlo, sa m ap fè? M p ap benyen. Epi doktè di w ka benyen yon sèl fwa pa semèn. Pa fòseman pou benyen chak jou. Non, m serye. Èske w serye, Brèf? Wi, m serye. 3 jou, pa plis. San benyen an? Ka pran yon semèn menm. Èske sa rive w deja yon gason fè w yon avans? Konn gen moun k ap pale, konn gen yon gason ki konn ekri m, sou fason m wè nèg la ap ekri m nan e sa, m jis bloke l. W atire? Non. W atire? Non. Brèf, si w ban m manti m ap konnen wi. Pa, kòman w fè konnen? Oh! Kòman m ap fè konnen? Non. M pa bezwen ba w sous lan, men m ap konnen. Enben ok, antouka m bay verite. Ou bay verite? Sa rive w deja w konn al nan pèpè? Wi, manman m se machann pèpè. Ok. Serye, manman m se machann pèpè. M konn al, m konn m met rad pèpè. Pa gen anyen pou m kache. Ou renmen pran jòf? Lè m di jòf la, ou konprann? Ou konprann? Wi, sa va depann. Ou renmen pran jòf? Wi. Dènye, ki dènye fwa l te ye? Sa ka gen yon 2 mwa, yon patnè te vin lakay mwen. E lè w pran jòf la, kijan w santi w? Pa gen anyen pase dèyè jòf la, sa va. W pa byen met anyen nan tèt ou. Non, se serye, m pa mete, m konnen tout gason lè y ap pran jòf, kòmsi sa pral depan. Depandaman de kijan y ap pran jòf lan, yo konn, tu sais déjà. Pa gen anyen pase nan tèt mwen, antouka. W ap eseye devwale m. Ki dènye fwa ou fè sèks? Sa monte, sa gen kèlke jou. Jou pase yo la. Kèlke jou, bon, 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 M pa twò sonje dat la. 2, 3, 1 jou. On 4 ou 5 jou, on 4 ou 5 jou. Aprè midi an, oh. Non, sa ka gon 4 ou 5 jou. Pa plis. Ou serye? Wi, m serye. Sa ka gon 4 ou 5 jou. Èske ou konn fè sèks nan. M pa konn nan, kisa w di m nan? Anis. Non. Non. Èske sa rive w deja? Seryezman? Non, m poko fè l. Ou poko janm fè sa bro? Non. E si yon fi ta mande w pou fè l pou li? Kijan w ap konsevwa sa? M p ap konsevwa l mal. Gendwa se ex li t gate l nan fason sa. M p ap konsevwa l mal. Èske w gen pye mayas? Non. M son nèg, depi m fin sot benyen, m tou siye pye m. M pa met ba 2 fwa. Ok. Èske w konn pran poul lekòl? Oh, bokou. Mwen lè m ka tout E lè w pran poul la, kòman w pran poul? Trè serye. M te pot jile. M konn chire anndan jile a, m met fèy kaye ladan l. Lè m ale, e te ban UNICEF ki te gen lekòl la. Depoze poul mwen anba ban an. Epi n ap pilote. Èske sa, èske lè w te konn al lekòl, ou te konn al nan kantin? Non, pa t gen kantin. M fè vi m nan kolèj. Nou toujou pretan ke nou fè vi nou. Non, non, pa t gen kantin lekòl la. Katriyèm fwa pa gen kantin, non. Serye? Yeah, katriyèm fwa pa gen kantin. T'es sûr? Wi, m fè premye ane a filo, m katriyèm fwa m pa t jwenn kantin. Depi w ban m manti m ap konnen. Ok. Ok. Pamela ou Blondedy Ferdinand? Alò, Manchester. Bon, tout sa non sa, à vrai dire. Seryezman, reponn mwen. Pamela ou Blondedy Ferdinand? Blondedy. Poukisa Blondedy? Menm jan m te di talè a, li se youn nan modèl ke m anvi shoot. Li se yon moun, yon pèsonaj tou ke m renmen. E poukwa pa Pamela? Pa gen anyen, bon m t ansanm avè l deja, m konnen l, m konnen l deja. Sa vle di ke ou poko a Blondedy Ferdinand? M pa avè Blondedy Ferdinand, men s on moun ke, s on pèsonaj ke m renmen. Ou renmen? Wi. Ou renmen? M anvi shoot avè l, ok, pi presi. Ok. Ou pral di nou konbyen fwa ou ale nan cho kòmsi ou pran yon, kòman yo rele? Krèy. Yon krèy pou mete yon krèy devan w epi w ap enjoy w. Non. Ou pa renmen krèy? Non, m pa renmen krèy. M pa patisipe nan bagay sa. Sa konn rive ke m antre nan yon klèb, gen cho k ap fèt. M jis asiste. Menm jan ak tout moun ki vini. Men sa ka konn rive kòmsi m pran randevou a plizyè jèn fi. Donk, m pa mele vi m nan bagay sa yo. Ok, pòtrè ou peyizaj? Pòtrè. Limyè artifisyèl ou natirèl? M renmen tou de. Chak gen aspè pa yo, si w ap shoot deyò, ou ka shoot a limyè natirèl, ou ka shoot a limyè atifisyèl. Jan m ap gade je w la, li ban m yon aspè. Ou fimen bòz? Non, m pa fimen. Ou pa fimen bòz? Non, m pa fimen menm. Menm, menm, menm? Menm, menm. Ok, depi se manti w ban mwen, m ap konnen. Non, e serye, m pa fimen menm. Ou pa fimen bòz? No, no, m poko janm fimen. Ok. Gwo mouda ou sexy? Chak gen enpòtans yo. Ah, non, ou sou men w wi. Ok, brèf. Kounye a ou pral di nou ki, kòmsi lè w ap fè sèks ansanm avèk yon fi, ki plezi w renmen? Ògas li avan tou, vibe li, jan li hot. Sa pral depann de moun nan tou. Gen moun ki renmen lè w ap fè sèks avè l, ou fè l di. Gen moun ki renmen lè w ap fè sèks avè l, ou fè l slow. But, tout kategori yo. Èske w renmen bay kri? Kri kòman? Mwen menm lè m ap vini. Wi, lè w ap met atè. Sa ka vini tou sèl, men m pa. Tou sèl? Wi, vini tou sèl paske se yon bagay ki trè, ki trè dous. Kounye a ou pral di nou ki jan de kesyon m ap poze w la, èske w ka reponn li? Kapab wi. Èske w renmen doukoun oubyen ti bagay sèch yo? Bout doukoun. Oh, kiyès ki pap renmen l? Ki gason ki pap renmen l mezanmi? Pa menm bezwen mande sa non. Poukisa bout doukoun ou? W ap santi w gon bagay nan men w. W ap santi ke ou nan yon bagay. W ap santi w ap viv yon bagay. Cela veut dire que moun ki gen ti bagay entre parenthèses yo pa gen anyen. Yo pap chita adwat Jezi. Non, yo pa gen plas bò kot Jezi a. Ok, bref. Chak konbyen tan w chanje fanm? Sa pa konn rive kòmsi ke m chanje fanm. M ka avèk yon moun, ou pa fè m, ou fè m yon bagay kòmsi ki pa byen, nou te gen yon relasyon, nou kanpe l. Men pa pou otan pou m kanpe l la pou m fè yon tan sengle tou menm. No, m pap ret selibatè. Oh, mezanmi. Ou pap ret selibatè, men w ap gen kanmenm, ou pa ka di k chak konbyen tan w chanje fanm. M pa konnen. Ou pa konnen. M pa konnen. Ok. Bèl ti gason pa ret atè nan lari Pòtoprens kounya. Ah vrèman? Yo toujou keyi yo depi anlè. Westim ou bèl ti gason? M pa konnen men se sa popilasyon an di. Ok brèf fotograf, chak konbyen tan w estime ke ok nan yon semèn konbyen fwa w ka fè sèks nan yon semèn? Sa pral depan de a kiyès ou ye a. Èske moun nan renmen l? Èske moun nan pa renmen l? Gen fi pa twò renmen fè sèks, gen fi chak jou fò l fè sèks. Donk ou dans le besoin. A moun li a, moun nan sipoze satisfè l. M gen dwa renmen fè l, li pa renmen fè l, konsa tou li gen dwa renmen fè l, mwen m pa gen tan pou m fè l, sa pa vle di ke m pa renmen fè l. 3, 4 fwa, 5 fwa tou pa semèn. Ok, brèf fotograf. Kijan w konsevwa kòmsi ou lè w wè yon fi pou la premyè fwa ou di l ou renmen l, kòman w twouve sa? Sa pa konn rive ke m wè yon fi pou la premyè fwa m di l m renmen l, no. Pa janm gen kout foudre? No. Èske sa rive w? Ka di ke m renmen fason w, m renmen jan ke w parèt la, m renmen aspè ke w ban mwen an. Ok. Sa ka rive ke m gen santiman pou ou, men lanmou m nan pa fasil. M pa yon nèg ki fasil tou. Pa fasil? M pa fasil ditou. Ok, pa fasil. M pa pral bay ankenn jèn fi kouche m. Non e serye, m pa pral bay ankenn jèn fi nan lari Pòtoprens kouche m. Là tu rigoles. Non m serye. Tu rigoles, Gen de fi konn di m difisil. Wi, nan chwa m yo m difisil. M pa pral bay ankenn jèn fi nan lari Pòtoprens kouche m mwen menm. Ok, brèf fotograf, se te konsa li te ye, se te ribrik Zen entre nous. Kounya brèf fotograf, w ap di nou ke kijan w te twouve w nan ribrik lan, donk avan nou pran dezyèm poz la. Depi nan kòmansman an, m te trè alèz, depi lè m parèt la, ou mete m nan po m, m alèz, m ba w verite. Yon trè bèl eksperyans, m renmen l. Ok, sa se te ribrik Zen entre nous, donk n ap pran yon lòt poz, n ap retounen aprè. retounen apre poz la, men avan ke kite m fè yon ti raple nou kisa ki AZ Mag Info a. AZ Mag Info se yon medya ki an liy, kote kèk jèn mete tèt yo ansanm pou enfòme pèp lan de tout sa k ap pase nan peyi a. AZ Mag Info la pou chèche enfòmasyon de A a Z nan tout kategori pou nou san patipri. Nou kapab ale sou YouTube, tape AZ Mag Info, epi abòne ansanm avèk chanèl la pou n ka toujou swiv antrevi nou yo. E ou kapab monte tou sou Facebook, Instagram, tape AZ Mag Info pou w ka toujou rete konekte avèk nou. Brèf fotograf, nou gen de twa ti kesyon pou ou avan nou fini. Brèf fotograf, ki pèspektiv ou, ki jan w wè w nan ane sa a? E ane a kòmanse, ane a kòmanse nòmal. M swete ke Bondye ba nou plis fòs, plis devouman, men plis fòs toujou, plis lanmou ke n genyen pou domèn nan, pou n avanse avè l e pou n fè imaj nou rive nan zye moun ki potko wè l yo. N ap travay plis, se sa devouman m, kontinye travay, kontinye travay maten, midi e swa, chak jou m ap dòmi, m ap reve ke pou echèl ke m te ye a, m kite l pou m pran yon lòt. Nan non Bondye, chak jou m priye sa. Ok. Brèf, si w t ap voye yon mesaj pou prezidan Jovenel Moïse, kisa l t ap ye? Sitwayen pèp la, premye sitwayen an. Li lè li tan, pèp la kriye twòp. Di yon mo pou nou. Gen jèn ki bezwen al lekòl, gen jèn ki bezwen travay, gen manman pitit k ap soufri, gen papa k ap soufri, gen moun ki bezwen travay. Kle a se nan men w li ye, jan m toujou, jan m toujou tande pèp la ap di l. Ann bay Ayiti yon chans, ann kole zepòl nou. Paske Ayiti se nou, nou se Ayiti. Ann leve peyi a. Nan sitiyasyon ke nou ye a, li trè mal, li trè mal. Lè se pa vòlè k ap antre kay moun, kounye a se kidnapin, manifestasyon chak jou, lari bloke, moun pa ka al travay, moun pa ka jwenn anyen pou fonksyone. Ann di yon mo pou Ayiti. So, kreye anplwa pou moun yo, kreye bezwen pou moun yo, pou rezoud pwoblèm yo. M swete ke mesaj sa w tande l e li rive nan zòrèy ou, kote ke ou menm wa va analize bezwen pèp la. Ki kalite nesesè yon moun sipoze gen pou l vin yon fotograf? Avan tou, avan tou, pou vin yon fotograf fò w renmen domèn nan. Fò w renmen domèn nan, fò w admèt ke w fè erè, fò w admèt lè pou w korije erè w, fò w pratike. Pa chwazi fotografi paske w wè m fè fotografi. Pa chwazi fotografi paske w wè misye fè bèl foto, ou di non ou pral fè bèl foto tou. Non, li pa konsa. Gen moun ki vin konsevwa fotografi aktyèl paske yo wè fotograf, gen fotograf ki chaje fi dèyè yo. Men domèn fotografi an, w ap toujou jwenn fotograf la gen anpil zanmi fi paske l ap chache modèl. Souvan ke w wè gason fotograf la avèk yon fi, ou konsidere l kòm mennaj li, men poutan se pa vre. Se lye biznis ki genyen. Ou menm ou di w al fè fotografi. Men, si w ap fè fotografi an, fè fotografi an pwòp. Mete devouman w ladan l. Fè sa w ap fè a avèk kè. Pa wè paske m fè l ou pral fè l tou. Pa wè paske m gen dwa avèk yon bèl fi, ou pral eseye kenbe yon kamera nan kou w pou w di w pral fè fotografi tou. No. Lè konsa ou vin antre nan domèn nan, w ap kraze domèn nan, w ap kraze mouvman an. Gon pri pou w travay nan domèn nan. Ou ka fè l, ou nan nesesite dèfwa ke w gen dwa pa gen kòb pou w jwenn yon moun ki pwopoze w yon deal, ki pwopoze w yon kontra. Pa fè l avèk yon pri ki egzajere. Egzanp, 3 foto pou 20 dola. No, w ap kraze domèn nan. Domèn nan pa mande sa, materyèl yo koute chè. Pou fè fotografi an, fò w soufri, fò w admèt ke w ap soufri. W ap fè l pwòp, lè yo kontakte w tou, lè w mande yon kòb, pase y ap konnen ou vo kòb la. Soufri ladan l w ap reyisi. Fè l, gen lanmou ladan l, gen objektif pou li, aprann, admèt, pratike, epi siksè ap fèt. C'est très bien. Donk, brèf, m ta renmen w kòmsi voye yon konsèy pou yon debitan ki ta renmen swiv chimen w. Yon debitan ki ta renmen swiv chimen m, pa pè mande èd. Pa pè pratike. Ou renmen jan yon fotograf chout, ou renmen jan yon fotograf travay, kontakte l. Pale avè l, di l, bro, kòman w fè tèl bagay? Si ke li pa reponn ou, si ke l refize w, Bondye ap wè se li ki te refize w. Men pandan ke w pa konnen an, ou mande. Bondye toujou di sa, mande w a jwenn. Ou gen dwa mande yon moun li pa ba w, ou gen dwa mande yon lòt. Konsa tou lòt ou pral mande a, li ede w. Bondye, Bondye, Bondye pa di ke w ap rete konsa nèt. Fò w aprann. Men depi w gen lanmou pou bagay la w ap aprann li, w ap fini kanmenm. Gen dwa menm moun ou te konn ap mande lontan an, lè w al mande yon lòt moun ki pi fò ke li, lòt moun nan aprann ou, l ap vin swiv sa, l ap vin wè ke w pi fò ke li. Pandansetan ke w t ap mande l lontan. Kounye a la li menm li pral eseye rapwoche de ou paske li wè w chanje nivo a, ou leve nivo a. Nou te kontan ansanm avèk Brèf Fotograf. Donk, se te konsa li te ye nan AZ Mag Info. N ap pwofite okazyon an pou n di w Brèf Fotograf, AZ Mag Info remèsye w anpil pou tan w konsakre pou nou jodi a. Ou chita fè yon ti pale ansanm avèk nou. Merci beaucoup. Donk, nou p ap bliye pou nou remèsye sponsò nou, Marco Polo, epi N ap tou pwofite di fan nou yo, fanmi nou, zanmi nou, pa gen lòt mwayen pou pwouve ke nou renmen staff la AZ Mag Info, se pa bliye al abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like, pataje l, lè konsa ou ba nou plis ankourajman pou nou fè sa n ap fè. M ap salye staff mwen, Bendo Crèche. Brèf, si w gen yon mesaj ou ta anvi fè pase, yon remèsiman. Jis avan ke m remèsye AZ Magazine, m ap remèsye manman m. Se yon moun ki chè avè m, yon moun ki toujou la pou mwen, yon moun k ap sipòte m nan tout sa m ap fè. Malgre dèfwa yo konn ap pale anpil pou mouvman ke m ap antreprann yo. E manman, m ap di w mèsi anpil. Mèsi pou tout sa w ap fè mwen. Mèsi pou tout sipò ke w ban mwen. E m ap di frè m mèsi tou, ki toujou la ansanm avè m, ki kwè nan mwen. Mèsi a fanmi m, sè m yo, sè m ki aletranje, sè m ki isi. Mèsi a nou tout. Mèsi a Erwin Photographie, yon fotograf ke nou ka di nou gen yon 2 zan n ap frape ansanm, ki toujou ansanm avè m nan tout sa m ap fè. Mèsi a fan mwen yo, moun Kafou, moun lòt kote ki toujou ap sipòte m, ki kwè nan mwen, ki kwè nan sa m ap fè. Keseswa kiltirèl, keseswa fotografi, keseswa grafik, lè m fè yon bagay ki pa bon, yo admèt, yo di m korije l. Lè m fè yon bagay ki bon tou, yo dakò l. Moun sa yo vrèman enpòtan pou nan sistèm nan. Mèsi a tout moun ki fè chwa de Brèf, keseswa an fotografi, keseswa an grafik, mèsi. Mèsi pou nou pa sifi. M espere ke m ap toujou fè nou plezi. M espere ke n ap toujou travay ansanm avè m. Mèsi avèk AZ Magazine ki fè chwa de Brèf pou la premyè fwa sou plato a. M pa konn si m ap retounen sou plato a ankò, men jounen jodi a m kontan ke m te sou plato a antanke premye fotograf ke yo fè chwa de li nan komin nan. Si yo ka fè chwa de mwen se paske travay mwen te rive sou yo, yo te konn ap swiv mwen lontan. E gade tout dosye yo konn de mwen, pandansetan mwen gen bagay y ap di de mwen la, m pa t menm panse ansanm avè yo. Sensèman, sa te yon plezi pou mwen ke m te la ansanm avè nou. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi pa sifi pou nou. Ok, plezi an pataje. Mèsi a ou menm tou fotograf. Dakò.